Enfòmasyon, medam, mesye, enfòmasyon. Luis Abinader deklare li pwal seche dlo nan kanal peyi Dayiti ap konstwi ki gen pou objektif awoze plèn Maribawo. Nan yon deklarasyon Luis Abinader pibliye, medam, mesye, li montre bout rivyè ki bay sou peyi Dayiti a pwal gen yon ti kras dlo ladan l, e ti kras dlo sa pap sifi pou pase nan kanal pèp ayisyen ap bati a. E l fè deklarasyon sa a, se pou l montre tout fòma, tout mwayen, tout chemen li te itilize pou te fè Ayisyen yo kanpe konstriksyon kanal la, yo pa kanpe l, ebyen l ap fè nou travay an ven. Medam, mesye, mwen santi ke li enpòtan e nesesè pou m pataje enfòmasyon sa avèk nou. Si nou fon konsta, n ap wè ke mwen baze majorite videyo m yo sou sa k ap pase ant peyi Dayiti e peyi Repiblik Dominikèn. Mwen vle nou mete anpil aksan, trè aksantye sou videyo sa. Nan yon konferans, Luis Abinader deklare ak pwòp bouch pa l, donk kanal nou an p ap jwenn dlo pou l ka awoze plèn nou bezwen pou nou al awoze pou n fè manje yo. Donk sa vrèman, vrèman, vrèman endinye m, paske m santi nou ka viktim de sa Luis Abinader di a, paske nou pa gen leta. Rete sou videyo a, pa rate anyen, m a pral ba w tout detay e m pral fè w tande Luis Abinader e ki kote l te ye ki pèmèt li reponn yon kesyon konsa ki montre peyi Dayiti ap travay an ven. Bonjou, bonswa pou nou tout, se toujou yon plezi pou nou enfòme w sou tout pwen k ap fè aktyalite nan peyi Dayiti kou aletranje, men chak fwa w patisipe avèk nou nan yon kòmantè, yon like, yon pataj, se plis dezi ak angouman ou ban nou pou n chèche enfòmasyon pou ou. Medam, mesye, jan m te mansyone l nan entwo videyo a, Luis Abinader nan yon konferans yo rele konferans semanal oubyen chak semèn, se yon konferans ke yo prezante chak semèn. Genyen 2 jounalis ki te poze Luis kesyon e Luis Abinader ta pral reponn dènye kesyon an pou di ke kanal nou an l ap gen yon vye ti kras dlo ladan l ki p ap itil nou anyen. Ban m pèmèt nou tande deklarasyon an toudabò, e aprè m ap vin ban nou detay pou nou menm ki pa twò klè oubyen ki pa twò byen konprann espanyòl. Una parte de este conflicto, o por lo menos lo que ha resaltado ahora es el tema del canal. Entonces, si nosotros podemos desviar y salvar ya el caudal del río, pues ellos se van a quedar con muy poca agua. Prácticamente va a ser muy difícil desde el punto de vista de ingeniería ellos poder tomar agua. Me gustaría saber en esa tesitura si vale la pena un conflicto de esta magnitud por un canal que en 9 meses no produce casi agua, solamente durante 3 meses. Otra cosa que quiero saber es si ese canal, la vigía que vamos a hacer, es precisamente para tratar de protegernos en tanto y en cuanto Haití se conecte. Y finalmente, saber si hay algún empresario de los nuestros que esté trabajando en la construcción. Colombia Alcántara, programa Una Nueva Mañana, Canal Al Tanto TV. Voy por la línea del poeta, del doctor, rescatando, Haití se pone de acuerdo en muy pocas cosas, pero en esta oportunidad los artistas, la diáspora, las bandas y la autoridad, en el caso del primer ministro, están de acuerdo en el canal. El día de hoy, en Una Nueva Mañana, el periodista Vargas Vidal Riverón reveló que el 18 de noviembre tiene fecha el Comité de Haitianos que está construyendo el canal para inaugurarlo. ¿Qué va a hacer la República Dominicana? El ministro hablaba de planes para los productores. ¿Para cuándo, para cuándo dijeron? 18 de noviembre. De noviembre. La construcción, la inauguración, todo ready. ¿Qué vamos a hacer como país, como gobierno? Porque la frontera no puede estar cerrada permanentemente. ¿Qué vamos a hacer? O sea, al final de esta película ya lo sabemos. Pues dile entonces el final. No, el final es que el canal se sigue construyendo y que ellos están de acuerdo y tienen una fecha. Nosotros tenemos como medida temporal el cierre de la frontera. Siempre se ha dicho que Haití es nuestro segundo o primer socio comercial. ¿Hasta cuándo podremos tener la compra de Inespre, del programa especial de la presidencia, de lo que dijo el ministro Ito, de los comedores económicos? ¿Sostendremos económicamente en el tiempo la medida del cierre a nivel comercial? Mira, Colombia, yo repito lo mismo que he dicho aquí, y ahí tomamos las decisiones de urgencia a corto y a mediano plazo. A kòmanse tranble la a non, rete an plas. Una parte de este conflicto, o por lo menos lo que ha resaltado ahora, es el tema del canal. Entonces, si nosotros podemos desviar y salvar ya el caudal del río, pues ellos se van a quedar con muy poca agua. Prácticamente va a ser muy difícil desde el punto de vista de ingeniería ellos poder tomar agua. Efektivman, medam, mesye, jan nou t ap tande a, se 2 jounalis ki poze Luis Abinader kesyon sou dosye kanal peyi Dayiti a. E kesyon premye jounalis lan, li mande, pandan direktè a te patisipe nan analiz rivyè a, li te di rivyè ke yo t ap travay ladan an pandan 3 mwa, e akoz 3 mwa sa, rivyè a te vin rate dlo pandan 9 mwa. Tande kesyon an byen, sa e premye kesyon n tande jounalis gason an te poze a. Li di, pandan direktè a te patisipe nan analiz rivyè a, li te di rivyè ke yo t ap travay ladan l lan pandan 3 mwa e akoz 3 mwa sa yo t ap fè travay ladan l lan, li te vin rate dlo pandan 9 mwa. Jounalis la ale pi lwen pou l di, Kounye a, ann baze nou nan konfli kanal sa a ki genyen gwosè nivo sa a. Èske lòt kanal nou ap fè nan tèt pa kanal peyi Dayiti a, se pou n kapab pwoteje nou lè yo vin konekte oubyen pou n pa gen, pou n ka gen kontwòl yo pou yo ka toujou manke dlo oubyen genyen dimisyon dlo. Luis Abinader pwal reponn jounalis lan, l pwal di l, wi, kanal sa n ap bati nan tèt pa peyi Dayiti a, se pou nou kapab redwi fòs dlo a, yon fason pou nou genyen plis dlo lakay nou, pou plèn lakay nou kapab toujou gen dlo e pou yo kapab toujou pwodwi manje. Donk premye jounalis la satisfè. Kounye a, dezyèm jounalis fi a, ki rele Colombia, li menm li vin di, nan anpil bagay, Ayisyen yo pa janm mete tèt ansanm. Ebyen nan moman kanal sa, fwa sa, atis yo, dyaspora yo, gwoup yo, otorite yo, menm Ariel Henry mete tèt ansanm avèk pèp la. Èske nou kwè ke aprè Ayiti fin gen kanal li a, nou menm n ap gen dlo lakay nou an Repiblik Dominikèn? Se la a Luis Abinader pwal reponn jounalis lan pou l di l ke yo mèt bati kanal yo a, men y ap genyen yon ti kras dlo ki p ap itil yo anyen. Tande byen, medam, mesye. Deklarasyon Luis, sa se yon deklarasyon yon prezidan, medam, mesye. Se pa yon senp sitwayen. E si nou gade byen, n ap wè, kanal yo menm y ap debouche tou prè pa peyi Dayiti a, s on kanal, daprè enfòmasyon ki pataje, li genyen 10 an depi l te bouche, sa vle di yo pa t janm itilize l. Ebyen kounye a yo debouche l e y ap fè lòt kanal toujou pou kapab distribiye dlo a sou tè peyi Sendomeng. Bon, deklarasyon Louis fè la, mwen pa ta ba l twòp enpòtans non, si nou te gen yon leta serye, si nou te gen yon premye minis serye, si nou te gen yon gouvèneman serye, mwen pa ta ba l enpòtans. Ou konn poukisa m ba l enpòtans? Sa w tande Luis Abinader di la, ou kapab wè aprè yon mwa, 2 mwa, kanal sa ou wè nou mete tèt ansanm pou nou bati a, li p ap gen dlo ladan l. Se pa sa m swete, men se sa l ka ye. Ou konn poukisa l kapab rive? Se paske ou pa gen yon leta ki pou al goumen avèk Sendomeng pou ou. Lè m di ou pa gen yon leta ki pou al goumen, se pa nan tire fizi, nan tire bal, fè lame youn ak lòt ap tire oubyen lapolis al batay avèk lame Sendomeng non, e pa la m ye non. Ou pa gen yon leta k ap defann ou. Laprèv an è grand, Ariel Henry rive sou tribin Nasyonzini, li montre ke l bay tout fòs li ak kanal la. Ebyen aprè deklarasyon Ariel la, kisa Ariel fè? Ariel pa fè anyen. Ariel pa entèvni nan anyen nan dosye kanal pou ou. Nou konprann? M pa konn si nou konprann non, m pa konn si nou avè m non. Ariel pa gen anyen, anyen, anyen l ap fè pou ou oubyen l ap regle pou ou. Nou vin santi ke nou menm pèp ayisyen an nou pou kò nou. Paske Ariel Henry p ap regle anyen, anyen pou nou, e Sendomeng yo menm, ni pèp dominiken an, ni prezidan dominiken an, tout ministè yo kanpe pou yo wè ki fason yo kapab anpeche nou jwenn dlo a jan nou swete l la. Medam, mesye, bagay yo anpil. Jodi a la, alò yè, Yè, ministè relasyon ekstèn peyi Sendomeng reponn Luis Almagro ki se sekretè jeneral OEA ki te mande pou peyi Sendomeng avèk peyi Dayiti antre nan yon dyalòg mityèl tèt ansanm pou rezoud dosye kanal sa k ap bay anpil pwoblèm. Ebyen yè ki 28 septanm lan, ministè. Relasyon Ekstèn peyi Sendomeng reponn Luis Almagro e l di Luis Almagro yon sèl fason yo kapab antann ak peyi bagay la pa piti jiskaprezan jan Luis Abinader te kanpe a l toujou kanpe konsa. Ministè a deklare yon sèl fason yo kapab al chita pale avèk peyi Dayiti se si e sèlman si yo kanpe sou kanal la. Toutotan yo pa kanpe sou travay kanal la, yo pa pral chita pale avèk peyi Dayiti. Sa vle di, jiskaprezan, dosye fème fwontyè lan li toujou la. Wè m mete tèks lan sou ekran an pou w kapab wè l. Paske dèfwa lè m pa mete tèks yo, nou mande m kote m jwenn enfòmasyon sa. Men m mete tèks lan pou nou, pou nou wè prèv la. Yo di se yon sèl fason yo kapab chita pale avèk peyi Dayiti, fòk yo kanpe kanal la. E depi yo kanpe kanal la, tout pwoblèm fini. E nou menm, Ayisyen, dosye kanpe kanal sa, nou p ap kanpe l. Pito nou fè kanal la, nou pa jwenn dlo ladan l demen maten. La a tout peyi, lemond ap wè nou te kanpe anfas yon lame, nou fon travay. Nou te montre prèv grandè nou. Nou te montre prèv nou son nasyon. Nou te montre prèv sa nou di nou kanpe dèyè l. Se la a m dakò avèk pèp ayisyen. Men nan bò kote otorite nan peyi Dayiti, nou pa gen sa. Ariel fè yon deklarasyon mèvèyez nan tribin Nasyonzini. Li antre an Ayiti. Yo peye yon gwoup de moun al rankontre yo nan èpòt, danse pou yo, bat tanbou pou yo, men jiskaprezan Ariel pa ni ale kote kanal la ap fèt lan, li pa ni di anyen nan moman li t ap pale lè l te antre nan peyi Dayiti lè l te soti nan dosye somè ki t ap fèt nan Nasyonzini. Medam, mesye, mwen vle pou nou kale je nou. E lòt bagay ki pi grav, Dominiken oubyen peyi Sendomeng pote plent pou peyi Dayiti. Tande byen, yo pote plent pou ou sou menm dosye sa a, kiyès moun ou konnen k apwal plede kòz peyi Dayiti? Ariel Henry? André Michel? Nenel Cassy? Kiyès ou konnen? Kiyès ki pral ki pral plede kòz ou? Hein? Moun sa yo ou gen la a, Ariel Henry yo, André Michel yo, Nenel Cassy yo, minis jistis, yo pral plede kòz pou ou? Donk m santi ke pèp ayisyen an pou kò l, li livre pou kò l. Jan nou wè nou pou kò nou an, nou pou kò nou tout bon vre. Nou pou kò nou tout bon vre, nou pa gen leta nan peyi Dayiti. Tout bagay yo se yo nou k ap fè yo. E n kapab wè se pèp lan k ap travay ak zong ni, se dyaspora ki mete men ak pèp lan pou travay la fèt. Ebyen medam mesye, donk demen maten, travay n ap redi fè la a, nou kapab fè l anven. Ban m moutre nou kote Sendomeng li menm, li genyen sa ki rele yon sistèm de surveillance metrize menm tout peyi Dayiti antyèman. M ap fè nou tande Senatè Jacques Sauveur Jean ki li menm se yon èlmi pou Repiblik Dominikèn. Alò se pa senatè la ki èlmi Repiblik Dominikèn, men se Luis Abinader ki vin wè ke senatè Jackito se yon èlmi pou li. Ban m fè nou tande yon deklarasyon senatè Jackito fè jodi a pou montre nou lè l t ap bati izin diri l lan nan plèn Maribawo, kòman Luis Abinader te enfiltre enjenyè oubyen teknisyen ki t ap enplante biznis oubyen izin sa pou li nan moman te gen kowona a kote chinwa ki ta dwe vin fè travay la pou li pa t ka prezan nan peyi Dayiti, ebyen misye te itilize yon seri de dominiken ebyen dominiken sa yo se te sèvis de ransèyneman Luis Abinader ki t ap rapòte yo, bay detay ak Luis Abinader de tout sa Jackito ap fè nan plèn Maribawo. Ann tande, epi n a fè kòmantè pa nou. Chè, des Dominicains te vini au secours de usine nan lè coronavirus te anpeche chinwa yo vwayaje vin travay. Donk se de dominiken ki monte izin nan. Men malerezman pou mwen, sè dominiken la travaillait aussi pour le service d'intelligence dominicaine. Donc c'est eux qui ont livré à Abinader tout le plan de l'usine de riz de Jacques Sauveur Jean. Ok, ou nan faz montaj la la. Sa vle di tout izin nan se dominiken ki monte l? Dominiken ki monte l. 2 nèg sa yo, m pa janm konn sa, ils ont travaillé pendant tout le temps qu'ils étaient là pour le service de renseignement dominicain. Donc ils ont tout expliqué. Tout plan, yo gen tout plan. Tout plan. Et à la dernière minute, yo lanse yo nan boycott e yo ale, m pa janm tande yo ankò. Jakito, sa se fas dèyè izin nan. Wi, sa se backyard izin nan, dèyè do izin nan. Se la ke m konsève materyèl lou yo, tankou traktè, bouldozè, gredè, bakolodè, jeneratris ki alimante tout sistèm nan lè m ap travay. E sa tou se kote m plante. Tu vois? E sa. Sa yo, sa silo? Sa yo se de silo pou konsève diri a lè w fin seche l pou w kapab woule l san pwoblèm. Paske ou gen dwa konsève l pandan 1 an, 2 zan si w pa vle woule l. Ok. Yo soti diri a, a tout pay li rantre la. Wè, lè l soti nan jaden an, tankou w te konn bagay yo, se plantè w ye tou. Non, mwen, mwen. Lè w soti nan espas yo nan jaden an, ou rantre la. E lè w rantre la a, avèk diri a, se la ou debake l. Se sa k fè w wè la a genyen pay diri sa yo. Donk lè w debake l, lè pou seche l, operasyon an konsiste a seche l, ou vide l la. Lè w fè vidanj lan la, li monte la a, egzakteman. Diri an pay la. Diri an pay la. Tou vèt ki sot nan chan an. Donk, li koupe pa machin sa a, ke w wè deyò a, ki rele mwasonez lan. E mwasonez lan koupe l, li mete l nan sak, ou vini ou vide l la. Li vin nan, pase nan aparèy sa a ki retire gwo pay yo. Sa a ou wè transpòte gwo pay yo al jete deyò. E kounye a gen yon lòt kantite pay ki tonbe pa nan bouch sa a, anvan ke li pran diri a al voye l nan sechwa a, e sechwa a pran chalè a nan fou a, fou a apwovizyone l. Sa, sa se fou a. Wi, sa se fou a. Se fou a. Gen anpil chalè k ap. Anpil chalè k ap degaje, men li a, se yon sechwa biyomas ke l ye, sa vle di ki sèvi avèk pay diri a menm. Donk lè sa a, pay diri a ou vide l la, li vin stoke la, li transfere nan fou a, se li ki brile pou chalè a k al sose diri a. Men m wè gen 2 aparèy menm jan la. Yo pa menm jan non, yonn stoke, sa stoke diri a, e sa stoke pay diri a. Tu vois, pay diri a rantre la pou bay apwovizyone fou an, pou bay chalè, pou rantre nan sa ki li menm se li ki seche diri a. Donk lè l fin seche, si w vle woule l dirèkteman, ou vide diri a la. Lè w vide l la, kounye a w kòmanse operasyon pou w kapab woule diri a. Donk operasyon sa a, li transpòte diri a nan yon lòt machin ki netwaye l. Donk netwayaj sa a, si w konprann, fèt pa machin sa a. Tu vois? Diri a sòti la, li fin seche, li transfere nan machin sa a pou retire, ou wè sa se yon leman. Leman sa a kenbe tout ti pay, tout ti fè. Se sa k fè w wè kò l chaje a bagay nwa konsa, pou retire tout sa ki fè ke diri a gen ladan l, li pirifye l. Lè sa a, lè l fini, li jete l la. Sa e diri, pwodui fini an? Diri, pwodui fini an. Diri an pay la. Lè l jete l la, w al ranpli silo sa. Silo sa, lè w ranpli l, li vini otomatikman kòmanse transfere diri a pou l pran yon dènye netwayaj nan machin sa ki pral retire tout dènye wòch, tè, bagay. De machin sa etan li pran premye dekòtikasyon l nan machin sa. E se machin sa ki transpòte pay, gwo pay la deyò, ki pase pa la nan tout siklòn sa yo, epi ki voye l ale deyò. And kounye a, diri a, kounye a, li vin toujou wouj. Li retire gwo pay la, li kite diri a tou wouj, and li transfere l nan machin sa a, ki li menm pral seleksyone tout ti grenn ki poko woule pou l retounen l nan sa, e sa ki woule yo pou l retounen l ankò, pou ke li pase nan premye machin sa a ki kòmanse blanchi l, dezyèm machin sa a ki kontinye blanchi l, twazyèm machin sa a ki fin blanchi l. Lè diri a sòti, li pa blanch. Non. Li gen pou l pran 3 etap sa yo, 1, 2, 3, anvan l fin blanchi. E lè kounye a la li fin blanchi, yo vin transfere l nan silo sa. Silo sa kounye a pral transfere l nan yon lòt dènye machin ki pral retire ti tèt, ou wè nan diri a gon ti jèm. Donk ti jèm sa yo p ap kite l pase, li blanchi l nèt e li konvèti l, li gon premye poud diri an jòn ke l retire. Quality control. Quality control, pa gen anyen ki fèt apa sa. Mentnan, dènye machin sa fin blanchi l, li transfere l nan sa ki son selektè. Selektè sa pral retire gwo, gwo, gwo grenn yo, brizure yo, li voye yo chak nan dimansyon apa. And kounye a, ou vin la nan yon machin ki rele color sorter. Color sorter a, se li menm ki pral retire tout dènye ti grenn wouj, ti grenn nwa, li p ap kite anyen pase a la segond, and de color sorter a, w al transfere l nan dènye silo ke li fin woule, epi kounye a ou mete l nan balans, ou fè sak yo, epi ou gen diri jakito. Gon bagay ki enpòtan pou pandan w ap bay tout eksplikasyon sa yo, moun ki manevre machin sa yo, Ayisyen yo ye oubyen? Moun. Monchè, dè Dominiken te vini o sekou de izin nan lè kowonaviris te anpeche Chinwa yo vwayaje vin travay. Donk se de Dominiken ki monte izin nan. Men malerezman pou mwen, sè Dominiken la travaillait aussi pour le service d'intelligence dominicaine. Donc c'est eux qui ont livré à Abinader tout le plan de l'usine de riz de Jacques Sauveur Jean. Ok, ou nan faz montaj la la. Sa vle di tout izin nan se Dominiken ki monte l? Dominiken ki monte l. De nèg sa yo, m pa janm konn sa, ils ont travaillé pendant tout le temps qu'ils étaient là pour le service de renseignement dominicain. Donc ils ont tout expliqué. Tout plan, yo gen tout plan nan men yo. Tout plan. Et à la dernière minute, yo lanse yo nan boycott e yo ale, m pa janm tande yo ankò. A pwen ke se chinwa yo ke m ap fè vini pou mèt les points sur les i. Chans pa m yo kòmanse vwayaje. Kounye a la, vè mi oktòb, chinwa yo pral vin mete les points sur les i paske dominiken yo gon kote yo rive, yo brrr, yo gaye kat la epi yo disparèt. Sa m vle konprann, yo vin monte izin nan, men kounye a, èske pou operasyon, pou fè tout operasyon sa yo, gen Ayisyen k ka fè sa? Fòk genyen moun ki pran fòmasyon pou sa. E se sa k fè w wè m gen de enjenyè ki vin la, de nèg ki te lekòl Kanado, ki konnen langaj izin, ki vini pou bay fòmasyon a de operatè isi an pou ke nou kab opere izin nan. Donk pou le moman la, izin nan fon ti kanpe? I fon kanpe. Gwo machin sa yo kanpe. Men m woule nan ti moulen an e m fè depyere nan lòt espas ki toutafè fòlklorik la ke m seleksyone, m depyere pou pèmèt ke m pa gen wòch avèk brizi e m ap konsome. Paske sa ekstrèmman enpòtan, paske enstale gwo bagay sa yo, men fòk ou gen teknisyen ayisyen vrèman ki gen konpetans. Evidaman. E fòk ou pran prekosyon, piske ou gen dwa pati yon machin la epi pye w kase. Ou gen dwa fè yon seri de bagay la epi ou gade ou wè. An tèm de enèji elektrik, ki kantite kouran ou bezwen pou mache tout M gen 2 jeneratris, yonn de 450 kilowat e m gen yonn de 250 kilowat. Donk m gen sifizaman de kouran pou fonksyone, pou fè fonksyone izin nan. Nan konbyen tan nou ka atann ke izin nan ap fonksyone an plen tan? Oktòb, novanm. Oktòb, novanm. Men se matyè premyè ki manke. Piske fòk ou kapab genyen sifizamman de diri, se pa gen izin nan. Izin nan pou kont pa l, se dekòtike l, dekòtire. Donk matyè premyè lan, tout enèji an, fò w mete l nan sa w wè m ap fè la a. Tu vois? Tout sa w wè m ap fè a la a, nan jwenn dlo, fè kanal, e jwenn dlo a nan rivyè Masak la, jwenn dlo a nan rivyè Kanari, jwenn dlo a toupatou, jwenn dlo a anba tè, jwenn dlo a nan lespas si Bondye bay li, pou pèmèt ke m gen matyè premyè lan pou satisfè izin nan. Lè gen katastwòf natirèl, ou pa konn frape la? Wi, inondasyon. Inondasyon konn fè ke dlo pa konn rive la paske m amenaje espas sa plizoumwen, men si gen gwo dlo vrèman, tout la yo konn anvayi. Dlo a konn pa rive jiske la, men toujou prèske rantre. Si w jwenn mwayen nesesè, ann di Leta ayisyen, si m ta jwenn asistans, di ke ou gon on fon de garanti, fon dasistans. Si yo ban m on liy de kredi nan Leta ki di m jak, bon, m pa kwè l ap ase tou, paske mwen rèv mwen an tèlman gwo, si w lage de twa kontenè kòb ameriken la, ou di m travay, Ayiti nan pwoblèm. Paske m ap depoze pou Ayiti yon lòt Ayiti.